E m ka menm di nou ke gon atis, pa egzanp, gon atis, e Wendy pa di m sa klèman, ou wè sa m ap pran responsabilite m, misye pa eksprime sa, men nan sa m konprann, nan sa m konprann. Gon atis, pa egzanp, ke anpil moun sipoze ki pa fòseman pwòch misye, se yon atis ke m ka di w, pa egzanp, ou gen enpresyon ke. M pote yon live pou nou la, yon live Jean Marie te fè man. So, t ap pale de entèvyou Wendy a. So, m espere nou apresye l. So, ann tande ansanm. Ok? Let's go. Pa egzanp, de ka kote, e se pa fòseman de atis, men de moun k ap sakaje misye sou rezo yo. E misye still di, yo, se biznis lan ki vin konsa, se rezo yo konsa, m pa kwè entèl gen anyen pèsonèl avè m. Donk, misye gon panse pozitiv pou chak moun, misye gon mo damou e dapresyasyon pou chak grenn moun, e pou gen enpresyon ke misye aksepte ke li nòmal. Misye pa di sa sou plato a, men avan entèvyou a, lè nou t ap eseye pale, epi m di misye, men sa nou pral abòde, eksetera. An pasan, fò m di nou ke, mwen gen de moun k ap di konsa ke, gen kesyon Wendy te vle evite ou kwakseswa, m ap di nou se totalman fo. Wendy pa gen okenn ide de kesyonè pa m nan, bon, m pa t ap, menm si m ta bay Wendy kesyonè pa m nan, li pa t ap chanje anyen pou Wendy. Paske an jeneral, pwofesyonèl jounalis ke m ye a, pi gwo kesyon yo, se pa kesyon ki sou papye ke mwen prepare a vrèman. Pi gwo kesyon yo, se nan relans yo li ye. Lè m di relans yo, se yon bagay ke w pral reponn mwen, epi nan sa w reponn mwen an, mwen jwenn yon fason m relanse kesyon an pou ou. Sa vle di, ou te ka mande m ba w kesyonè pa m nan, m di w men kesyonè pa m nan, ou di m ou pa vle kesyon sa a, ou pa vle sa, ou pa vle sa, pa gen dram. Men, t ap toujou gen yon relans ke mwen fè, pa egzanp, ke w pa t prevwa, paske se yon repons ou ban mwen, epi m pran relans lan sou li, e lè sa a, ou pa gen lechwa ke reponn. Bon, ou ka pa reponn si w vle, men ekoute, li t ap toujou vini. Donk, pou n planifye sa a, ban m pran planifikasyon an, se ke mwen te voye tèm yo bay misye, lè nou fin antann nou ke men ki lè n ap fè l, men ki dat, men kòman. Misye te privilejye ke nou chwazi yon espas diskrè e tou sa, de bagay konsa. Bon, ou konn Wendy sansib pou imaj li, ki bò l prale, li pa vle ekspoze l twòp e tou sa. Epi nou fin planifye tou sa yo nèt. Lè nou fini kounye a, lè m pral pran avyon pou m al an Frans, kounye a m ekri misye, m di misye, men kisa plan entèvyou a ye, men kisa m vle pale. M di misye m vle fè l sou tèm silans, pa egzanp, e m vle abòde entèvyou silans lan nan 3 nivo. Dabò, sou plan pèsonèl, rekil ke w te pran, pa egzanp, pou swanye imaj ou, pou swanye tèt ou, pou swanye tèt ou apre maladi a, swanye w mantalman, eksetera. Epi, n ap pale, byen si, nan pati sa a tou, de rezo de soutyen ke w genyen, fanmi w, zanmi w, atis ki sipòte w, eksetera. Nou pale de sa nan premye pati a. M di misye dezyèm pati a, n ap antre nan estidyo a. Sa vle di sa w fè pandan tout dènye ane sa yo, n ap pale de patwon, n ap pale de long vi ou a, n ap pale de featuring yo, n ap pale de kolaboratè, nouvo kolaboratè ke w genyen yo, n ap pale de mizik, mizik sèlman nan dezyèm pati a. Epi twazyèm pati a, n ap pale biznis, n ap pale lajan pa egzanp. Kòman w fè fè tout kòb sa yo, kòman w fè pa egzanp avan dènye pwogram ou jwe avan w malad la, yo, se te 2500 dola, m pa t gen pri a pandan emisyon an, men apre m vin gen pri a. Dènye pwogram misye jwe avan li bagay yo, yo te pwopoze misye 2500 dola pou yon pwogram. Epi jodi a, misye retounen, e m ka di w mwen gen de pwomotè k ap pale avè m, pa egzanp, pou eseye jwenn misye, ki di ke yo prè pou bay 100 000 dola. Donk, 100 000 dola, e pa misye ki mande l, men pwomotè yo dakò ke misye vo 100 000 dola a vre. Donk, twazyèm pati a, se te pou sa. Se te pou pale biznis kareman. Lè m voye l bay misye, misye di m, yo, bon bagay, m p ap chanje anyen ladan l, plan sa a, ann tou adopte l, li kòrèk. M di misye, good. Misye mande m, kilè w ap difize? M di, bon, kòm n ap fè entèvyou a le 16, n ap choute le 16, donk, li tou pre, men m ap pati 18, donk 18 m ap kite Lafrans, li gen dwa pa gentan fè montaj yo, gen dwa pa gentan fini e tou sa. M ap rive petèt Monreyal 19, paske m fè eskal New York e tou sa. E ann difize le 21, piske 21, ou te soti albòm nan 21 janvye, 2 mwa aprè jou pou jou, ann soti le 21, misye di m, good, bon bagay. Epi lè nou rive an Frans ankò kounye a, lè n ap fè briefing nan, m di misye, èske gen yon sijè espesyal ke w swete abòde? Ou ankò èske gen de sijè sansib pou ou ke w pa ta swete abòde? Misye di m, èske m otorize l si l pa alèz sou yon sijè ke l gen dwa pa reponn? M di misye, si w vle, m pa ka fòse w reponn kòm jounalis. M ka jis poze w kesyon ke m anvi poze a, men si ou menm ou pa anvi reponn, se dwa w pou w pa reponn, donk ou p ap reponn. Donk nou antann nou sou plan match sa a, bo, n ale, epi nou kòmanse, men. Donk pou mwen menm se te kareman sa. Jan m di w la, plan match la e mwen ki te pwopoze misye l, misye aksepte l. E si w ap gade nan debi entèvyou a, mwen repwopoze misye sa ankò, mwen rekonfime ke misye valide ke se la nou prale. Epi nou ale la, epi se sa menn. Donk se globalman sa. Sa vle di ke misye alèz, san lang de bwa. E sa k bèl, se ke sa rive m deja avèk des atis, pa egzanp, k ap fè entèvyou. Epi gen de kesyon ou poze atis la, epi li ba w yon repons sou plato a. Li ba w yon repons live, pa egzanp. Men, lè w rive, lè mikwo yo etèn, lè kamera yo etèn, pa egzanp, Misye di w, yo, ou wè tèl kesyon w te poze m, papa. Men onètman, men sa m panse, wi, men si m di sa la a, moun yo ta pral manje m, eksetera. Yo, guys, misye, egzakteman sa w wè misye di sou plato, se egzakteman sa misye di, pa egzanp, lè kamera yo fèmen, misye klè sou sa. Byen si, misye gen joke pa l ke l fè ke m p ap janm ka repete bò isi a, e sou de sijè ke nou tout ta renmen konnen. Misye gen joke pa l ke l fè, men se blag. Misye gen blag ke pa l ke l fè, eksetera, de bagay, men, globalman, se sa. E, jan misye ap pale de Danola, pa egzanp. Danola, misye se yon pasyone Danola. Misye se yon pasyone de Danola. Lè m di pasyone a, misye se yon malad atis la. E si gen yon nan moun k ap soufri enòmeman, pa egzanp, de sa k ap rive Danola la jodi a, se Wendy. Paske si nou swiv youn nan kesyon ke mwen mande misye, se ke, poukisa li retounen a Danola sou 2 pwojè konsekitif, pa egzanp, Danola te sou Patwon an, Danola retounen sou pwojè 3 a. Lè m mande misye poukisa, misye di m ke, sou plato a ke, Danola se youn nan atis ke depi l pral antre nan studio, li tou konnen fò l fè yon bagay a Danola kanmenm. Sa di, nan nivo l renmen Danola a, depi l panse studio, Danola vin nan tèt li otomatik. Sa vle di Danola se moun ke l pa ka negosye. Donk misye renmen talan Danola anpil e m gen enpresyon misye gen anpil pwojè k ap vini a Danola toujou. E misye ap tann enpasyamman ke sitiyasyon avèk Danola a fin rezoud, avèk Papiyon an fin rezoud, e misye ap reenstore pla konplè a kareman nan pwochen pwojè ke l ap gen k ap soti yo, paske misye kwè enòmeman nan talan Danola. Pou mwen menm, se ekstraòdinè. Misye pa ka pase l de sa. E, sa k bèl la, gon moun ki poze m yon kesyon. Sa k bèl la, apre entèvyou a ak Wendy a, m santi m vle entèvyouwe w. Wè, e, pou ban m aksè pou m poze w yon kesyon. Wi, ou ka poze m kesyon an, wi, Fiswa Beats. Bon bagay, e, Daddy Gue Official. Yo, m regrèt m pa t note kesyon yo. M tèlman gen kesyon jodi a ke m vin reponn pa rapò a sa moun te poze m. Èske m tande opinyon Pipo Sen Lwi a? Wi, m tande opinyon Pipo Sen Lwi a sou mwen. Pipo se yon moun ki toujou kwè nan mwen, kwè nan talan pa mwen. E Pipo fanatik mwen anpil, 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 anpil. Menm jan ke mwen menm mwen aprann anpil, anpil de Philippe Saint Louis, de BS, de moun ki te trase wout pou mwen deja. E donk, e pa Pipo sèlman. M jwenn enòmeman de konpliman bò kote anpil konfrè laprès. E ekip aktyalite HMI la, Billy, Max, Obé, e Leroy Woodnav, pa egzanp, fè m anpil konpliman. Dadou maten an, Dadou voye plizyè voice, Dadou ap di m, Dadou Couleur, ap di m jan l renmen entèvyou a, se yè swa li resi gade li, pa egzanp. Mwen gen Venus, randevou a, ki ekri mwen, ki fè voice menm, Venus ap di m, yo, brother, konpliman, man, m renmen sa m wè anpil. E BS di m sa, Philippe Saint Louis, et cetera. E, donk, m rekonesan. Bon, byen si gen moun ki pa renmen n, pa bliye ke mwen gen anpil nan nou ki pran plezi ladan l, men fò nou konprann ke gen moun ki pa renmen n tou, pa egzanp. E, men se lojik, se lojik paske, pa bliye se Wendy kanmenm. Lè se Wendy ki pral fè yon entèvyou, chak grenn moun ki fanatik Wendy ou ki pa fanatik Wendy, yo gen yon kesyon yo ta anvi poze misye. Gen yon bagay yo anvi mande misye, men yo fè yon entèvyou d'une heure et 40 minutes oubyen 55 minutes petèt. Donk, m te limite. Epi, byen bonè, m te fè yon travay, pa egzanp, metodolojik pou ke mwen sikonskri entèvyou a, pou m di men kisa m pral pale. Donk, depi w di men kisa w pral pale, otomatikman gen yon pakèt sijè ke w p ap kouvri, pa egzanp. Donk, gen moun ki gen dwa pa renmen l. Gen moun tou ki t ap prefere se yon lòt moun ki fè l tou, pa egzanp. E se lojik. Gen moun ki gen dwa gen moun prefere yo. A, m t ap prefere se entèl ki fè l. E li pa oblije mechan, se pa kont mwen, se jis ke se la nati. Sa vle di ke, e sa ou oke avèk li. M pa pran l pèsonèl, pa egzanp, si yon moun estime ke li pa oke avèk entèvyou a. M manke pale de rap la. E yè, m pa t ap pale de rap d'une manière générale, paske lè Wendy pa pale souvan, lè Wendy fè tout tan sa a san pale, n ap pale de 5 a 6 an san entèvyou, m pa ka vin pran Wendy, fè Wendy ap analize biznis lan d'une manière générale, li t ap preferab ke m santre entèvyou a sou misye. E sou misye a vle di, 1, sou vi pèsonèl li, 2, sou mizik li, 3, sou biznis li. Donk, m pa oblije fè misye ap vin pale de rap la an jeneral. Paske fè misye pale, vin pale de rap la, vin mete misye nan sitiyasyon pou l ap di men sa l renmen, men sa l pa renmen, men ki bagay li ta swete, men ki rapè l renmen, men ki rapè l pa renmen. Jodi a, sa yo trè polemik e siseptib. Wendy di l, pa egzanp, li se yon atis ke anpil moun renmen, men li se yon atis ke anpil moun pa renmen tou. Donk, poukisa m pral fè misye pale de yon pakèt atis ke ki oubyen renmen l oubyen ki pa renmen l, oubyen l gen pwoblèm avèk yo, li pa fè okenn sans ke m pral vin fè yon entèvyou, m fè Wendy ap pale de rap, guys. Men, m pa konnen, men mwen, m pa t ap janm oze fè yon bagay konsa. M envite Wendy vin pale de rap. Okontrè, nan dezyèm pati a, m menm fè yon ouvèti pou m mande misye pa egzanp, èske li tande de twa mizik k ap fèt deyò a, misye chwazi di Defi, li renmen Krispek eksetera. Sa se chwa pa misye. Men mwen m pa ka pran Wendy ki pa pale depi 6 an, olye m fè l pale de tèt li, sa l ap regle eksetera, m vin fè l fè analiz sou rap. Analiz sou rap se yon moun ki ap pale chak jou, ke nou konnen tout bagay de li deja, kounye a w ka vin mande l pwennvi l sou biznis lan, paske w konnen a sifizaman de sa l ap regle. Men tèlman gen kesyon pa rapò a Wendy, se yon nèg ki fè yon pakèt tan, 1 an edmi kouche, malad, nou pa gen nouvèl li, pa konn sa l ap regle eksetera. E pil koze di sou maladi misye. E anplis, misye ap soti mizik, soti album, soti EP, soti tout bagay sa yo, san yon grenn entèvyou. Yo, epi lè m jwenn misye, olye m pale de tout sa yo avè l, se sou rap m pral pale avè misye, di misye, sa w panse de entèl, sa w panse de bourik, sa w panse de entèl, sa w panse de. Yo guys, m pa wè mwen k t ap fè sa. M sorry men m pa wè kòman m t ap fè sa. M sonje m ap gade yon entèvyou ou fè ak Richie, se apati la m gon volim konfyans nan JMS. Mèsi. Anfèt, gen anpil moun, gen anpil zanmi m k ap diskite ant entèvyou avèk Richie a, avèk entèvyou avèk Wendy a, kiyès m panse ki pi gwo entèvyou pa m, ki pi bèl. E m pa konnen, m pa konnen. M panse tou lè 2 moun yo pale avèk kè, tou lè 2 moun yo trè pwofon pa egzanp, Richie trè pwofon, Wendy tou te trè pwofon. Wendy a te gen plis atant byen sur, Wendy a petèt gen plis, bon pa petèt, gen plis moun ki gade l de lwen. M pa anvi chwazi, men m konnen m pa, gon moun ki di Richie a te pi bon. Ok, men sa a se nou pou ki chwazi l. France Chérie Doudou, sa a se nou pou ki chwazi l, m pa ka chwazi kiyès ki te pi bon nan yo, se mwen ki fè tout. Sèl sa m konnen depi m ap fè l, m fè l avèk kè, m fè l avèk tout sans pwofesyonèl mwen. Pè Jojo di li pa bon. Wi, m te di nou gen plizyè moun ki di l pa bon, yo voye videyo Pè Jojo pou mwen tou ki estime ke, bon, Pè Jojo gen preferans li, Pè Jojo t ap prefere ke l fèt avèk de twa lòt animatè, ki se lojik, anfèt, se de vrè pwofesyonèl, pa egzanp, nan domèn nan tou. E Wendy te ka fè l tou, e Wendy chwazi mwen. Si petèt Pè Jojo te konnen lè entèvyou a te planifye, li t ap gen chans di sa avan. E li ta rekòmande Wendy moun sa yo, e Wendy ta ka pran yo de preferans tou. Men pa bliye ke Pè Jojo, jan cho Pè Jojo ye pa egzanp, m pa gade cho Pè Jojo an jeneral, men m toujou wè ekstrè de pèfòmans Pè Jojo sou rezo yo, sou TikTok, sou Instagram. Anfèt, yo fun, yo trè komik, se youn nan nèg m estime ki gen anpil talan, ke m gen anpil respè pou li tou, Pè Jojo. E m gen enpresyon nan feeling Pè Jojo, m panse Pè Jojo t ap pi konfòtab avè m si m te vin mande Wendy, eskize wi, men èske w konn fè zonyon, èske w fè dan krab, de bagay konsa, e m panse si m te pase konsa, m t ap vrèman nan sans Pè Jojo, e misye t ap renmen m anpil, eksetera, t ap vin fè m anpil konpliman le landemen petèt. Men, ekoute, chak sa yo gen òf yo, gen moun pou sa, gen moun pou bay sa, gen moun pou bay lòt la. Il se trouve ke nan ka pa m nan, pa egzanp, Wendy te konn kisa l te bezwen, e l estime se mwen k ap ba li l, pa egzanp, li vin pran l la. Men m panse nenpòt lè a ke Wendy bezwen pale de zonyon, de dan krab, dan sirik, eksetera. Yo, tout òf yo sou teren an. Donk, rezo a plen moun k ap bay tout bagay. Donk, chak sa w bezwen konn ki bò pou al chache l. Ou wè? Ou konn ki bò pou al chache l. Lè w konn lè w bezwen tèl bagay, ou ka al chache l la. Ou bezwen bagay, w al dèyè l la. Ou bezwen bagay, w al dèyè l la. M panse sa Wendy te bezwen an, li estime se mwen li t ap la. Antouka, se mwen ki t ap ka ba li l. E m ka di w, misye plis ke satisfè, pa egzanp, pa rapò a entèvyou a. So, men m pa panse ke Pè Jojo di l pou pwoblèm, paske l gen pwoblèm avè m ou kwakeseswa. M jis panse ke misye gen atant pa l, misye gen feeling pa l, li gen sijè pa l ke l renmen, li gen bagay pa l, epi li pa renmen l, li pa renmen l, men li pa kòmsi gon pwoblèm avè m vre. M pa kwè sa. Antouka, respè Pè Jojo, anpil lanmou menn, epi mwen menm depi gen ti videyo pa w yo ki fè m ri menn, m ap toujou kontinye menn. Ok. Anaël, li pa frap, li pa frap. Se jis yon remak, e chak moun gen feeling pa yo. Epi anplis, se chinwa yo ki chwazi entèvyou a tou. Nou wè Wendy di sa. Se chinwa yo ki chwazi, ki te mande sa. E menm si Wendy, bò kote pa l, te anpleman swete, pa egzanp, ke nou fè yon ti pale ansanm. Èske Wendy pale m de lòt pwojè l yo k ap vini? Wi! Wendy pale de lòt pwojè yo, men m pa ka di yo, paske nou wè jan Wendy anonse pwojè l. Wendy anonse pwojè l nan fason pa l, se li menm ki gen naratif, ki kontwole naratif li, pa egzanp. Li konn ki bò l ap lage l. E France, m ap nan la Nuit des Jeunes de New York e semèn pwochèn, n ap pale de sa. Se New York ou ye. Wè, e, kòman m ta ka di w sa? Wi, Wendy se li ki kontwole naratif li pa egzanp, ki deside kilè l ap lage pwojè l, kòman l ap anonse li tou sa. Se pou sa ke nan entèvyou a, m pa t twò rete sou pwojè k ap vini yo, paske li pa t ap, li pa t ap. Pep News mande m si se entèvyou ki pi rantab. Wi, e de lwen! Wi, e de lwen, de lwen, de lwen, de lwen, de lwen. Bon, dabò, dabò, avan m rive nan streaming yo, nan chif yo. Avan m rive nan chif yo, pa egzanp, nan chif entèvyou a jenere, pa egzanp, sou YouTube e lòt kote. Ann al di sa ale, pa egzanp, nan sponsor ki te akonpanye m, paske pa bliye m di nou sot fè 10 jou Paris. Paris se youn nan kapital ki nan mond lan, li pa fasil pou viv ladan l, pa egzanp. Sa vle di ke, an tèm de kòb, sa vle di m fè 10 jou Paris, e m ap manje, m ap bwè, pran Uber, vire, m ap pral nan aktivite, e yo, sa vle di ke Tap Tap Send, pa egzanp, te jere byen. Konpa Festival te bay love la. E La Nuit des Jeunes e te bay love la. Kiyès ankò? E ekip Ti Fozi a, pa egzanp, nan Ohio, k ap fè Woody Woodboy, pa egzanp, yo te bay love la. Donk, dikou, m pa konnen, men, so, se, wi, Pep News, ou jwenn repons ou, se de lwen entèvyou ki pi rantab la. De lwen entèvyou ki pi rantab la, e m pa gen dout sou sa. E èske l te devlope rapò ak Babankou? E non, m pa poze. JSL Distribution, mèsi, mèsi Anaël ap veye, wi, mesye. Bay pou JSL koupe sponsor a, wi. JSL Distribution, wi. E te, wi, se de lwen entèvyou ki pi rantab la. Depi avan entèvyou a rive nan streaming, li gentan bay plis kòb ke tout entèvyou m fè deja. Se lojik, se kanmenm Wendy. Ok, e bon m gade, bon m gade kesyon toujou, paske y ap moute seryezman. Non, m poko, m poko, m poko ap pran moun la. Tap Tap Send, oh, Tap Tap Send nan se li k an premye. Èske se ou k ap host pwogram Wendy yo si gen moute sou stage? Anfèt, non, m pa kwè. E m panse m anvi kite espas sa a, pa egzanp, pou animatè ki tipikman rap, ki tipikman hip hop. E sa vle di, gen anpil nèg ki ka fè sa, pa egzanp, gen anpil nèg ki trè, ki trè konsa. M p ap etone m si Wendy, si ta gen yon pwopozisyon konsa, paske, anfèt, ekip la, ekip la renmen fason m travay, e nou senpatize, relasyon yo vin konsolide, alafwa avèk management Wendy, Wendy an patikilye. Men, si gen yon envitasyon konsa, wi. Men onètman, entèvyou a se mwen ki t al dèyè l an pasan. Men mwen menm mwen pa pral dèyè sa, pa egzanp. Sa vle di, al dèyè anime pwogram Wendy a, m pa pral dèyè l. Si yo pwopoze m li, petèt ke m ka aksepte. Men, si se, si se, si se, si se, men m pa pral dèyè sa. But, entèvyou a, se mwen ki t al dèyè l. Sa, se si ke mwen te, lè m wè misye anonse albòm li, an pasan, se sa. Lè m wè misye, Feki ta ka fè sa, pa egzanp. E lè m wè misye anonse albòm nan, epi lè misye di c'est l'heure, epi m gade tout angouman gen, m di, yo, kòman fenomèn sa rete la konsa, ap gaspiye, epi, e misye pa vle pale a, menn. Epi, yo, m ekri misye, m di misye, sa k ap fèt, menn? Fò n pale, albòm nan pral soti, eksetera. Donk, m vle nou fè yon pale. Yo, misye reponn mwen byen rapid, guys. Misye reponn mwen ke, monchè, m pa fè entèvyou, m ap li tekstyèlman sa misye reponn nan mesaj li a pou ou. Misye di, monchè, m pa fè entèvyou non. Men, pou estim mwen gen pou ou, ak pou respè m gen pou chinwa yo k ap plede mande sa, m pa ka di w non. Donk, yo, epi nou fè l. Ki entèvyou ki koute plis nan pwodiksyon? Entèvyou Wendy a. Pa bliye entèvyou Wendy a, m peye l an ewo. Antouka, ekip la fè yon sipèb travay. Gen moun ki di m ki ta ka gen plis ekleraj sou plato a, wi. Men an menm tan, yonn nan bagay ke mwen te vle fè nan entèvyou sa a, m pa t vle al nan yon sèt ki t ap a lèy, poutan m t ap fè erè a, wi. Si m pa pale a Wendy, nou t ap gen yon sèt tèt chaje, zòn Chanzelize, eksetera, kòmsi gwo imaj an Frans, de bagay konsa. E la m ta prale, paske m te anvi ale o depa avèk CEO a. Epi, se lè Wendy, e lè m eksplike, m ap di Wendy men ki sa k nan tèt mwen, Wendy di m, nope, chache yon ti espas diskrè, yon ti plas trankil, epi pou nou fè l. Paske mwen te gentan konprann ke misye, si w fè yon konvèsasyon ki ale an tout senserite, yon konvèsasyon byen poze, byen relaks, byen modere, byen sòb, misye pa sou fè bagay bleng bleng, tap a lèy, pa egzanp. Misye pa sou fè bagay bleng bleng pou gen, kòmsi ap monte sou yon bato, de bagay konsa, tout foli m te gen yo, misye pa t anvi al la. Misye te anvi gen yon bagay ki plizoumwen relaks, poze, pou ke espas la oubyen dekò la pa vòlè vedèt sou kalite konvèsasyon yo. M pa konn si nou rann nou kont ke li enposib pou ap scrolle sou TikTok jodi a pou pa tonbe sou yon ekstrè entèvyou a, kote gen yon pawòl de sajès ke misye di moun yo ap retounen sou li, gen yon, yo, e misye te vle se sa a la ki la, pa egzanp. Paske si 1, nou t al nan yon dekò bleng bleng, li te ka vòlè vedèt sou entèvyou a. 2, si t ap abòde sijè polemik, jodi a, tout sa k ap pale la, e polemik li t ap ye. Di a, Wendy frape entèl, Wendy frape entèl, eksetera, misye kouri a entèl. E sa l t ap ye kòm deba, pa egzanp. Men jodi a, olye se sa k deba a, moun yo plis mete aksan, pa egzanp, sou jan misye grandi, jan misye grandi an sajès, jan misye grandi nan yon pakèt lòt nivo. Donk, yo, m panse misye vrèman gen yon definisyon klè de sa misye vle. Sa k fè moun k ap mande, men ki bò pou misye al fè entèvyou, kwakseswa, moun yo pa konprann anyen nan Wendy a ditou, paske misye rive nan yon moman kote misye konn egzakteman diferan òf ki genyen sou mache a, e misye konn sa l bezwen egzakteman, e misye konnen ki bò pou l al dèyè chak grenn sa l bezwen. Èske sponsor te konnen se ak Wendy w ta pral fè entèvyou a? Byen sur. Byen sur sponsor te konnen, men oh kanmenm. Konsèp senp toujou vann konvèsasyon pi byen. Vwala, Pep News di tout bagay la. Plis konsèp la senp, se plis ke li pa vòlè vedèt sou kalite konvèsasyon an. De tout fason, entèvyou sa a pote anpil pou nan karyè w. Byen sur. Byen sur. Byen sur. E byen sur. Anpil e enòmeman. E gon moun ki te mande m yon kesyon ke mwen pa t gentan reponn. E bon, m rate kesyon an malerezman. Kisa m panse de pwojè Jeni an? Misye pa ban m tande l. M t ap kontan tande l. Sèl sa m ka di w se yon pwojè ki aparaman k ap fèt avèk anpil sijè de refleksyon, meditasyon. Se yon sijè k ap nan stil konseye yo, pa egzanp. Yon pwojè k ap nan stil konseye a. Donk, JMS, èske w si ke Wendy ap tounen jwe sou stage? Anfèt, odela de sa Wendy di sou plato a, mwen a Wendy pale de sa off plato tou. Wendy trè sou sa. Sèn manke misye anpil, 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 anpil. Men Wendy prudan. Sa vle di Wendy prudan pa rapò avèk mache a. Jan l ap fonksyone, e ipokrizi ki genyen nan deyò a, jan l pyeje pa egzanp. E Wendy trè, trè prudan. M panse Wendy anvi jwe. Wendy enpasyan pou l retounen sou sèn. Dayè, Wikenn Patwon an, se wikenn yon nèg ki nostaljik, man. Wikenn Patwon an, nou panse se yon wikenn kòmsi, se yon wikenn yon nèg ki anvi jwe l ye, wi. Epi ki jis petèt paske l poko vle soti onètman. Li pran de twa fanatik, de twa zanmi l pou l met devan l pou l ap jwe pou yo toujou. Pou l ap pase tan avèk fanatik li, eksetera. Men Wikenn Patwon an, se wikenn yon nèg ki anvi jwe. E m pa konnen konbyen tan misye ka fè ap refrene anvi jwe sa a toujou, men Wendy anvi jwe enòmeman. Menm jan a tout atis, men Wendy anvi al sou sèn. Èske Wendy te ba w wè atis entènasyonal ki nan DM li yo? Wi, mwen wè tout. M wè tout konvèsasyon yo. An pasan, ban m di nou ke lè misye ban m wè yo, misye lonje telefòn nan ban mwen, epi m di misye, a, m regrèt sa pou ou, bro, m ap klike sou non yo pou m wè si se tout bon. Misye di m, ou mèt ale. M klike vrèman, m wè non yo, m scroll, eksetera. M wè nonb de followers nèg yo genyen, m wè se vrèman kont ki sètifye, eksetera. Wi, m pa ka di nou ki atis, paske misye pa t di l sou sèn nan, men gen youn nan sou plato a. Men gen youn nan atis yo ki te kòmanse pale avèk misye, epi ki just unfollow misye, paske sa Wendy vle anfèt, e lojik pa misye a, e lojik pa misye a, se ke misye vle, si l ap feat avèk yon atis entènasyonal, se pa atis la ki pou vini DM ni, ki ekri l, ki di yo ann fè yon bagay. Ok, nan ka atis la, atis la di Wendy ann fè yon bagay. Misye di ok. Epi misye ap di, misye di atis la, ben m ap tann ou, fè m yon pwopozisyon. Atis la di non, ki mizik ou genyen, m ap vin drop sou li. Wendy di yo, li pa fè sans pou li. Li pa fè sans pou li nan sans ke misye pa jis vle, pa egzanp, ke gon atis ki vin la, epi ki ba l yon feat, epi pou l ka al di ke, yo, m gon feat avèk yon atis entènasyonal, eksetera. Poutan feat la se nan kominote Wendy al rete. Label atis la pa konnen si atis la gen feat sa a, management atis la pa konn bagay sa a, pa egzanp. Mizik sa a pa distribye sou platfòm atis la, epi li pa rapòte absoliman anyen pou misye. Atis la ye ki sou mache ameriken an, sou mache ameriken atis la ye. Donk, se yon atis ki koni anpil, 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 anpil. Gen plizyè, men sa k fache a, li koni anpil. Epi, misye di ke si l ap fè yon feat, fòk se atis la menm ki fè mizik la, oubyen se yon mizik ke yo tou de andose, 50-50 vre yo tou de andose mizik la, epi mizik la, label atis la rekonèt feat la pa egzanp, epi y ap distribye mizik la ni sou mache pa Wendy a, ni sou mache pa atis la, epi y ap defini ansanm kòman n ap eksplwate feat la ni sou mache pa m nan, ni sou mache pa w la. Misye di si l pa ka konsa l pa bezwen l. Si l panse ke w ap vin fè yon feat avè l epi se bò Ayiti a sèlman l rete, epi moun pa Wendy yo ba l 3 milyon views byen rapid, Wendy di li ka fè 3 milyon views pou kont li, li ka fè 4 milyon views pou kont li. Pa kont, se pa sa ki enpòtan pou li, se si m fè yon feat, fòk li ban m avèk yon atis entènasyonal, fòk li mennen m plizoumwen nan yon mache ke m potko ale deja. M pa di se premye fit la, misye pa di se premye fit la k ap fè l vin entènasyonal, men omwen fòk omwen petèt yon 10 pousan nan piblik atis sa a dekouvri atis ki rele Wendyy a ke yo pa t konnen deja. Men si w fè fit la e lakay misye l rete ankò, misye di li pa fè okenn sans pou li, li pa bezwen sa a pa egzanp. Donk se la ke tout pawòl la soti menn. Donk misye trè ensiste sou sa ke si l ap fè yon fit, fò fit la fè sans. Si l pa fè sans, li pa ladan l. Pou mwen, se trè enteresan. E m panse se yon motiv, se yon ide ki ta sipoze petèt fè eko bò kay anpil lòt atis ke nou gen nan mache a. Paske anfèt, nou renmen fè djòlè, nou renmen frime yon ti kras. Lè m di nou renmen frime a, nou renmen montre ke, yo, m gen entènasyonal, m gen atis entènasyonal sou mizik mwen. Men, yo, wi ou genyen l, men li pa, li jis vin jwenn ou, li vin lakay ou. Men li pa mennen w nan espas pa l la. E pou mwen, sa dwe nan negosyasyon yo. Mentnan, m pa kont yon atis ki fè sa, paske se petèt nan fè sa, lè w mete mizik la sou rezo yo, ann di yon moun tape non atis la, sa ka rive ke mizik ou a moute, yo dekouvri w plizoumwen. Li gen yon minimòm ke l bay kanmenm, fit sa yo. Men Wendyy pa menm vle al dèyè minimòm nan. Misye vle ale nan gwo moso a. Sa vle di ke si w ap ba l fit la, ba li fit la gwo, gran konplè. Ba l yon fit ki plen, ba l yon fit ki chaje kote li gen enpresyon ke ou omwen ekspoze l a 15, 20, 30 pousan nan piblik pa w la ki dekouvri l. Donk si li menm li pa bon, li pa bon, yo pa pran l. Men si l bon ke yo tou adopte l pa egzanp. Misye se konsa. E non m pa pale de lòt atis non mezanmi, sa m di nou sa Wendyy di, lojik Wendyy a. Non e èske m pa panse Wendyy ta dwe kòmanse fè albòm an fransè? E petèt, men an menm tan e sa m gen enpresyon ke misye ap target la seryezman e m pa kwè li se mache, li se Lafrans. Donk m pa kwè se yon mache ke misye sible pou lenstan pa rapò avèk pwofil moun ke m wè nan DM ni, pwofil diskisyon misye genyen yo, m pa kwè se Lafrans li ye pou lenstan. Men, sa m pa ka di w, m pa anvi enfliyanse okenn desizyon ke atis la ap pran ou kwakseswa. Donk, moun k ap mande m non l yo, m pa ka di non l, m pa ka di non l, malerezman. M pa ka di non l, Si misye te vle di non l, li t ap di non l. Donk, m pa ka di non l. Men gen plizyè atis. M di nou se yonn nan yo ki fache, eksetera, ki bay vag. Men gen plizyè atis ki diskisyon ap kontinye la. Diskisyon ap kontinye. Si bagay la fè sans pou yo, pa egzanp, epi y ap avanse. Si bagay la fè sans pou yo, y ap avanse. Men misye gen ti bagay k ap frape nan pòt li an reyalite ke mwen wè. E m di nou mwen klike sou non yo paske m pa t vle pran nan pa konprann bagay la. Ok, ann gade ki kesyon ankò. Pou ki tout moun ap kite rap, Wendyy still ap fè rap. Non, sa m pa konnen. Fò n pa fè m tounen pòt pawòl Wendyy, anfèt. M pa konn chwa misye fè yo, pou kisa l fè yo. Premye lèt non atis ki fache a, m pa ka di nou. Li tèlman fasil. Depi m di nou premye lèt la, nou tou jwenn li menm. Depi m ban nou premye lèt la nan non an, nou tou jwenn li. Se tèlman fasil. Tèlman fasil. Tèlman se yon atis ke nou tout gen non. Kesyon ankò, èske aprè entèvyou Wendyy an, w ap relanse w piske ou te di ou kanpe lontan oubyen w ap sèlman mete w disponib pou lè w jwenn yon lòt entèvyou ankò? Yo, m pa gen tan, m pa gen tan pou fè medya. Mwen antouka, m frape chak wikenn. M fè de show chak wikenn sou platfòm pa m, sou Facebook, eksetera. Men, m pa gen tan pou m bay mache a a 100 pousan, eksetera. Men m la. M la, e lè ou bezwen ap frape nan pòt la, e nou an rezèv de la repiblik. Ok, e ou pa pran nan, a n ap mete m nan polemik, m pa nan polemik sa yo. M pa nan polemik, n ap gade lòt atis la, e m pa ka kite nou fè sa. Kisa ou panse de kominote chinwa yo, yo te trete nou de moun sal, moun sòt, moun pòv, etc. Anfèt, Sa k rive se ke e nou kominote ayisyèn nan d'une manière générale nou pa montre lanmou twòp pou atis se oubyen le fèt ke jodi a rezo sosyo fè chak moun wè tèt li kòm yon atis pou kont li. Le fèt ke moun nan ka kreye de kontni ki oubyen enteresan oubyen ki pafwa flate ba ensten moun yo sou rezo yo. Donk moun nan kòmanse gen 5000 followers, 10000 etc. Lè l poste yon ti foto gen 300 moun ki like li nan yon tan rekò. Otomatikman pa egzanp, moun nan wè tèt li kòm atis. E dikou, nou pa bay love e respè avèk atis yo ase. Donk otomatikman ke gen yon kominote tankou kominote chinwa pa egzanp ki montre anpil lanmou pou atis li, gen moun ki ki stigmatize yo. Toujou gen deba sa a. E depi bagay la, depi bagay la gen anpil moun dèyè l, depi gen moun ki idantifye l avè l, Ayisyen jeneralman pran plezi stigmatize moun yo. Men m panse se yonn nan pi bèl bagay ki rive nan mizik la, kominote chinwa a. Menm Djakout La Familia pa t janm gen yon baz fanatik osi atache, osi soude avèk li pa egzanp. Ki djaz ankò? Sòlda Klass yo resamman pa janm rive nan nivo sa a. M panse nan mizik ayisyèn nan se petèt kominote ki gen plis demonstrasyon de fòs, datachman avèk yon atis. E m panse ke chak atis merite gen yon baz kominote konsa. Sa fè m kontan pa egzanp jan l kòmanse òganize e pou chak atis pa egzanp, ou wè Roody gen Ele frè yo k ap idantifye yo de pli zan pli, Baky gen 286, e Trouble Boy gen moun pa l yo tou, Papillon, Bleu eksetera. E m panse nou bezwen plis konsa, e Rutshelle gen gwoup atis pa l tou, ki fanatik pa l tou pa egzanp ki trè soude. M panse nou bezwen plis konsa. Sa vle di plis gen atis ki ap gen sa, se plis li bon pou makèt la. Sof ke eseye mwens sipòte atis nou an nan yon rivalite anfas lòt atis yo, sa vle di respekte lòt atis yo tou, aksepte ke yo ka koabite, eksetera. Men, kontinye bay nenpòt ki atis nou renmen an love e lanmou, man. So, se sa l ye. E, bon m gade, ou te bliye reponn nan, poukisa ou pa t mete. Non, entèvyou a gen copyright sou li, pa enkyete w. Depi se paj YouTube, kont YouTube ki poste entèvyou a, anpil nan yo gentan jwenn yon ti premye mesaj, e sou 7 jou paj yo ap delete nòmalman. Pa okipe w. Pa gon moun ki poste entèvyou a sou YouTube k ap fini konsa. JMS, poukisa ou pa t bay aksè a sponsor sou plato a? Non, li t ap fè twò mastòk, pa egzanp, ke m ap ekspoze pil sponsor. Le fèt ke l te gen anba ekran an, e nou fè plizyè poz piblisitè, m konnen fè 3 poz piblisitè, kote nou jwe piblisite sponsor yo, m panse se te deja sa. M pa ta pral ekspoze yon sponsor konstamman sou plato a, e li te ka fè twò mastòk, e li pa atistik. M panse m te bezwen yon dekò ki pi senp, pi sonb posib, kote fokis la se konvèsasyon an, sa k ap di a, e m te vle anpil moun tande konvèsasyon an. Pou mwen menm, se te sa ki te pi enpòtan an. M salye Andy Beats ki anba live la, bèl, bèl atis, ki gen yon bagay move k ap vini tou. M swete nou vrèman prepare pou Andy. Andy gen yon pwojè move k ap vini ke mwen tande, e m di Andy sa k prefere deja sou pwojè a. E n ap pale de atis ki gen vrèman yon definisyon klè de sa li vle fè, ki gen dè zide klè pa rapò a sa l anvi pwopoze piblik li, ki konn kote l vle ale. Andy Beats se yonn nan yo. M t ap kontan ke m gen yon tip de konvèsasyon pa rapò a sa m sot gen avèk Wendy a Andy tou. Li pa oblije eksklizif Wendy e Andy an pasan. Sa vle di li pa oblije se mwen bay premye entèvyou a, paske mwen m pa goumen pou sa. M panse ou mèt fè 20 entèvyou, 25 entèvyou e avan pa m nan, e m pa di pa m nan ap pi bon ke pa pèsonn, men pa m nan ap diferan, paske m panse kalite konvèsasyon an depi w gen pwofondè, li pa ka pa ekstraòdinè. So, Andy m ap tann ou lè w pare a fè m konnen bro, men m panse w gen anpil pou w rakonte tou. Èske w ap nan patwon wikenn nan? Non, m di sa talè a, m pa ka nan patwon wikenn nan malgre m jwenn envitasyon, e li twòp, li twòp. Poukisa 3 segonn de silans yo? Bèl kesyon. E 3 segonn silans yo, kote l soti? Li soti lè m fin deside ke silans pral tèm entèvyou a. E lè m fin deside ke silans se pral tèm entèvyou a, epi mwen ap eseye elabore de pwen presi pou premye pati a. M gade pa egzanp, kòman misye te, de 2019 a jodi a, kòman sante misye ye, èske wout la te long pou misye, èske misye te soufri anpil. M gade pa egzanp kòman misye viv separasyon avèk fanmi, avèk zanmi ke l te genyen ki pa la ankò. M gade pa egzanp nouvo zanmi ke misye genyen, antouraj li, moun ki t ap sipòte l pandan moman an. Epi, mwen rann kont ke nou pral refèmen avèk yonn nan moun ki te enpòtan pou misye, ki se Marcus, ki tonbe resamman, e nan rezo soutyen misye a, Marcus te enpòtan. M di bon, ok. Donk si n ap fèmen avèk Marcus, li enpòtan ke m fèmen avèk yon 3 segonn silans, 3 segonn de rekèyman pou yon moun ki mouri. An jeneral, yo pran 1 minit de rekèyman, men nan entèvyou a, li t ap di pou m ta pran 1 minit kòmsi silans sou plato a, li t ap yon ti kras long e annuiye a lekran. Donk m pran 3 segonn, epi m fèmen. Men m di. M pran 3 segonn m refèmen. Talè, èske nou tande m la klè? Kòm nan fen entèvyou a, m pral pale de atis, e dezyèm pati entèvyou a, m pral pale de mizik misye, pwodiksyon, featuring, etc. E m gentan konnen ke m pral fèmen pandan m ap mande misye opinyon l sou lòt atis k ap pwodui nan milye a. Sa vle di misye ban m opinyon sou D-Fi, e Krispek e tout sa. Epi, m di, why not, pa egzanp, yon atis tankou Asap, ki te mouri resamman, e m youn de moun ki t ap plenyen ke misye pa di Asap rest in peace, eksetera, de bagay konsa. M di, ban m relanse sa a la. Ok, si m fè sa, li otomatik ke, kòm m te fèmen a 3 secondes de recueillement nan premye a pou Marcus, m ka fè sa nan dezyèm nan pou Asap. Kounye a, si m fin fè l pou Asap la, m di jamè 203. Si m fè l nan de pati yo, moun yo ap otomatikman ap tann ke m fè pou twazyèm nan. E nan twazyèm nan, m pa gen okenn moun ki vin nan tèt mwen. Donk, piske n ap pale de pwogram, pa egzanp, de rekòmanse jwe, e Ayiti a, misye pa ka rekòmanse jwe la, menm si l t ap vle jwe, li pa ka retounen jwe Ayiti kounye a la, paske Ayiti a yon ti kras konplike e difisil. Ebyen, m di n ap fè l pou tout moun ki tonbe anba bal ensekirite ann Ayiti. Donk, li vin prèske otomatik, man. E premye entèvyou w fè ki fè w jwenn entèvyou pou bay detay. Pep News, ou lage nan kò m la vre. Non, men ou kòrèk wi. Ou kòrèk wi. E ou just kòrèk. Èske m tande mizik ki poko soti? Non, Wendy pa fè sa. Wendy pa banm kite mizik ki poko soti. Èske se konsa ou vle tèmine entèvyou a? Wi, se apati de se moman ke m vin pran desizyon, m di m ap fini entèvyou a konsa. E paske lè w fin fè 3 segonn de rekèyman an, pa gen anyen ou ka di. Nan premye pati a, apre 3 segonn de rekèyman an, li fini. Dezyèm pati a, li fini. Twazyèm nan, m pa oblije al fè anyen ankò, menn. E Ralph Luckson, bon bagay, e Gonayiv tout tan. Donk, m pa oblije al di anyen ankò. Entèvyou a fini la, guys. E se lojik. Se pa premye fwa ke gen show ki fini konsa, san Valérie Nicolas, bon bagay man, mèsi bro. Yo guys, moun k ap bloke m katriyèm, k ap mande m katriyèm pati a, fè yon poz. Vrèman fè yon poz. Fè yon poz. De gras fè yon poz. E pa gen katriyèm pati. Kisa ki kache dèyè chif 3? M pa konnen. Sa se Wendy ki ka deside. Paske mwen chif 3 pa m nan, pa egzanp, 3 pati a, se dabò paske m te vle sezi silans lan nan 3 pati sa yo vre. Epi paske albòm misye a rele 3, m di l ap yon ti kras fè atistik si m fè, si m fè, si m pran 3, 3, 3, 3 sa a. Epi byen si l ap fè misterye, kòm se yon pèp ki renmen mistè, ki renmen ekstrapole sou tout sa k pa parèt senp pou yo. Epi efektivman, m jwenn yon pakèt moun k ap di chif 3, chans pou mwen yo poko di m nan Illuminati, m nan yon seri de gwo lòt bagay, lòt gwo sèk, men chif 3 pa gen absoliman anyen dèyè l. M ka di w onètman chif 3 a se chif Wendy. M pa konn anyen nan chif 3 a vrèman, m pa konn sa Wendy gen kache dèyè chif 3 a. Men m te poze misye kesyon an, misye te jis di m ke se 3 pèsonaj yo, se 3 pèsonaj pa li, pa egzanp. Mwen renmen jan ou pale ak Wendy a, se tankou 2 zanmi. Anfèt, wi, paske pandan n ap planifye entèvyou a, nou te konn pale an 2014, nou te fè entèvyou ansanm deja. Men m panse pandan n ap pale, n ap planifye entèvyou a, nou aprann senpatize. E nou dekouvri respè e admirasyon youn pou lòt. Sa vle di, misye respekte travay mwen otan ke m respekte travay misye. E m panse respè sa a vin fè ke li fasil pou nou senpatize. Lè misye vini nan lokal entèvyou a, m ka di w anbyans lan te trè tandi. Kòmsi, lè m di trè tandi a, paske n ap tann misye a 2 zè, guys, misye debake a 1 è. Donk, misye vini 1 è tan avan. So, plato a poko pare. N ap deplase chèz toujou, n ap ranje. Epi lè misye vini, misye lage nan bay blag. Sa vle di misye fonn nan anbyans lan. Donk, misye fasilite ke kominike e relasyon zanmitay sa w wè sou plato a, misye fasilite a enstore klima fasil de konvèsasyon sa a tou. Misye patisipe ladan l paske misye annik rive, epi misye ap fè blag anndan, fè blag sou tout bagay, eksetera. Menm gen yon moman tou m fè yon blag sou misye, m di misye, bon, aprè entèvyou sa a m pral relanse karyè w, eksetera, kòm ti jèn rapè. Yo, misye tchip. Men, se te yon anbyans konsa, ki te ase plezan, epi bagay la mache. Men, an reyalite, m relanse karyè misye vre kòm ti jèn rapè ki ap fèk vini. Entèvyou 2014 la, onètman, m pa genyen l. M panse li nan achiv Tele Nasyonal. Men, m jwenn de twa chinwa ki poste ti ekstrè ladan l sou Twitter, ki poste ti ekstrè ladan l sou Facebook. Donk, rèd. Jean-Marie Simon, ou rèd ke anpil moun. Non, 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 m pa konpare m a pèsonn. Moun m ap di yo se moun ke m gen anpil respè pou yo. E anpil nan yo se zanmi m tou ke m admire anpil, donk ki ap fè travay pa yo. Donk, nou pa nan konparezon. Èske w panse ke se pi bèl chita pale ou pou ane sa? Bien sûr, de loin. Oh, wi, de loin. M poko fè twòp entèvyou pou ane sa. M panse sa. Ok, m fè avèk Bedjine Kadilak ki te trè bon. Men m panse pa Wendy a pi pwofon, pa egzanp. Li pi pwofon. Èske Wendy pral papa? Non, m pa kwè, m pa kwè. Se jis ke se yon blag ki gen konsa. E men m pa konnen si misye pral papa vrèman. Sof ke ou gen enpresyon ke nan jan misye pale, se yon bagay ki enpòtan pou li. Sa vle di ke m p ap etone m si nan 1 an, 2 zan ankò, ou tande ke misye gen yon bebe. Sa vle di misye montre ke li, antouka, gon kote nan tèt misye koze papa ap sonnen anpil, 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 misye anvi sa. Misye anvi sa. Donk, m pa ka di nou si misye pral papa dans l'immédiat, men non. Nou aprann de anpil de ou JMS, tanpri ba nou ti pale sa yo an seri ak lòt atis. Wi, m pral fè sa. M pral fè sa, m gen anpil m ap planifye. M di nou, m ta sipoze planifye youn avèk Andy Beats pa egzanp. E m panse m gen yon bèl entèvyou k ap vini pou wikenn k ap vini la, Le Bòde a. M planifye yon bèl entèvyou avèk yon bèl atis ki pa pale menm jan avèk Wendy tou, men se yon atis ki anpil moun renmen, ki pa pale. Se yon atis nan milye konpa a. E m panse li ta sipoze bon. JMS, èske w ap pran lòt atis nan show a? Bien sûr, bien sûr, m ap vin avèk yo. E èske ou konn kèk chif li an tèm de rentabilité? M poze misye kesyon an ni san mikwo, lè mikwo fèmen, ni lè mikwo ouvè, misye pa reponn egzakteman, men misye fè anpil kòb. Èske ou gen yon ide de kilè l ap lage Jeni an? Non. Men m gen enpresyon avan Jeni an ka gen yon album avan sa, ki petèt kapab, kote Traka pral eksprime l anpil, anpil, anpil. E se kapab youn nan dènye pwojè kote Traka si prezan konsa. M panse avan Jeni an, gen yon pwojè Traka ki ta sipoze soti. E ke ou dekouvri sa k fè Wendyy chwazi rete lwen kèk moun. Sa m pa ka asime pou li. M te poze Wendyy kesyon an. E Caronabo se ti frè m, se ti pitit pa m, ti jwè pa m. E m pa konn poukisa Wendyy rete lwen kèk moun. Men m ka di w ke, onètman, m te oze, pa egzanp, mande misye kesyon sou anpil moun, pa egzanp, ke anpil moun ta renmen konnen, pa egzanp, sa yo genyen. Nan sa misye eksplike m, misye di m pa gen anyen, se menm lanmou an, e se menm lanmou an, li rete kwè nan anpil nan moun yo, li pa kwè yo de movèz fwa, li panse gen enkonpreyansyon, epi lavi kontinye, chak moun fè wout yo, l swete tout moun siksè, men. E m ka menm di nou ke gon atis, pa egzanp, gon atis, e Wendyy pa di m sa klèman, ou wè sa m ap pran responsabilite m, misye pa eksprime sa, men nan sa m konprann, nan sa m konprann, gon atis, pa egzanp, ke anpil moun sipoze ki pa fòseman pwòch misye, se yon atis ke m ka di w, pa egzanp, ou gen enpresyon ke si afè misye p ap mache, si misye p ap mache, Wendyy deranje pa rapò a sa. Sa di se yon, m gen enpresyon, m gen enpresyon, nan jan m konprann nan, se kòm si se yon atis ke misye gen anpil admirasyon pou li. M pa ka di plis. JMS ou diferan de tout jounalis yo, ou gen yon sajès anraje. Mèsi, mwen se eksperyans bay sa. Wè ou pa t mete entèvyou a sou Apple pou moun, Apple pou moun peye. Yo, ou pa konnen non menn. M te gen twòp presyon pou li, li t ap pran m yon ti tan. Li t ap pran m yon ti tan pou m te fè sa, e m pa t, m te gen twòp presyon. Menm 21 an, pa egzanp, gen moun ki t ap mande pou m lage entèvyou a le 23, nan anivèsè Wendyy. Men m tèlman ap pran chalè, pa egzanp, yo, misye gen yon entèvyou l ap fè stil avè l, eksetera. Ou mèt kenbe bagay ou a, de bagay konsa. M di yo, m te oblije lage l, donk, m te oblije lage l. Ok. Wi, m panse sa. M ka, antouka, Andy, m te kòmanse reflechi avèk Andy sou kòman m ka fè sa. E si m ap fè l, m ap fè l pou diferan seri entèvyou k ap vin dèyè yo. M ap toujou fè sa. Nou mèt kwè m ap fè an sòt ke mwen mete l disponib pou nou. M panse n ap ka, moun ki vle sipòte nan nivo sa a kapab fè sa vre. Yeah, m panse sa. Ok, èske Wendyy gen pwoblèm avèk dokiman pou vwayaje? Non, m pa konnen. M pa abòde sa avèk misye. Mwen ap site non atis, m pa site non an pasan. E nou k deside asime afè nou. E men m pa site non atis. Ok, e 21, 21, wi, gen moun ki panse 21 an te fè plis sans ke 23 a. Ben, petèt. Ok, e gen moun se sa yo genyen kòm app sou telefòn yo sèlman. Wi, se vre. M panse sa Andy. M ap kontinye eksplore pis ou te ban mwen yo. Mwen tande, mwen tande, mwen tande tout tutoriel ke w te voye pou mwen yo. E m gen enpresyon l pa si difisil pase sa. Se jis ke jan m di w la, m te pran nan mache prese a. M tèlman gen moun ki t ap ban m chalè pou entèvyou a soti, yo, e mwen pa, mwen pa, mwen pa, mwen ale konsa. Men m panse aprè nou kapab eksplore opsyon sa a pou mete l kòm yon podcast sou Apple, e m panse li ka jenere de chif ki kapab enteresan. E m ap tou gen chanèl sa a, kote m ap ka poste rès entèvyou m gen k ap vini yo, paske m panse gen yon seri de konvèsasyon enpòtan e enteresan ke m anvi fè, pa egzanp, e nou ka, n ap ka jwenn yo la, pa egzanp. M di nou Wendyy se yonn nan yo, m gen plizyè atis m ka site, pa egzanp, pou nou. M panse Wendyy se yonn nan yo. Osval se yonn nan yo, e Dener Ceïde pa egzanp, se yonn nan moun ke m anvi pale avèk li. Kilè w ap fè yon entèvyou avèk Arly? An pasan, mwen avèk Arly pa twò, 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 twò byen semèn sa a. M pa konn sa m gen a mayestwo a. Men, mwen Arly pale souvan, gen plizyè entèvyou ki disponib sou rezo yo. Men, m panse dènye entèvyou nou fè se te 22, 22 out pou anivèsè mayestwo a, 22 out 2017. Dènye. 2019, padon. Arly. Entèvyou Montréal resamman lè misye t ap vin jwe Montréal la. E, men pwopozisyon pa t bon pou mwen. M te vle ke mayestwo a vin nan estidyo pa m, men aparaman li te vle ke Lionel te vin rele m e ki moun ki reprezante mayestwo a isi pou n t al nan estidyo pa yo a, te gen plizyè animatè la. Donk li pa t enteresan, nou pa, men n ap fè l kanmenm. Mayestwo a se afè pa m. E kisa entèvyou a reprezante nan karyè w? Ok, m panse entèvyou a reprezante anpil paske se kanmenm yon eksklizivite li ye. Sa vle di ke nan karyè nenpòt ki jounalis, yon eksklizivite pito yon eksklizivite. Sa vle di ke eksklizivite a ke anpil jounalis konfonn avèk primè. Ban m fè diferans lan pou nou ant primè e eksklizivite. Pa egzanp, albòm Andy Beats pral soti la a, mwen tande l an primè. Lè m di an primè la, se mwen tande l avan pifò moun. Andy ka bay de twa moun tande l ankò, men tout moun sa yo tande albòm nan an primè. Men albòm nan ap soti kanmenm nan ane a. E lè moun yo pral, tout moun pral gen pou tande albòm nan. Men mwen te gen chans tande l avan pifò moun, pa egzanp. Donk, m gen yon primè sou albòm nan. Mwen genyen l avan lòt moun yo. Eksklizivite a vle di, pa egzanp, ke se yon moun ki pa pale pandan lontan, entèvyou a, oubyen gen yon sijè daktyalite ki cho, epi entèl dwe pale, epi l deside se sèl avèk ou l ap pale. Donk, lè w gen youn nan pi gwo fenomèn mizik ayisyèn nan, se pa rap kreyòl an pasan pou Wendyy, se pa, Wendyy pa yon fenomèn di rap kreyòl, Wendyy se yon fenomèn de la mizik ayitienne. Kòmsi sa misye peze, pa egzanp, sou mache a, jan l gen enfliyans sou yon seri de bagay. Lè w gen sa a, pa egzanp, ki deside ke l ap pale, men se sèl avè w l ap pale nan moman an, yo, se yon gwo bagay, man. Se yon respè ke misye mete sou travay ou, se yon respè ke misye mete sou sa w reprezante, se yon respè misye mete sou platfòm ou, sou valè ke w genyen, pa egzanp. E sa k bèl, se ke si n ap pran sou baz moun k ap sipòte misye, gen de moun ki pi zele, pa egzanp. Mwen, m se yon nèg ki gen yon pozisyon ase ekilibre. Petèt ke m gen yon preferans pou Wendyy e nan rap, pa egzanp. Men m se moun tout moun. Sa vle di ke lè nou fin konfime entèvyou a, e 3 a 4 jou avan sa, avan m pati al an Frans, mwen gen envitasyon pou m ale nan yon konferans de près ase selèk, pa egzanp, ki te bay sou yon platfòm fèmen ke Trouble Boy te bay. Gen anpil moun ki met nan tèt yo ke Trouble Boy avèk Wendyy semèn sa yo, se pa le grand amour. Men mwen m ale, epi m fè pòs mwen, eksetera, pou felisite Trouble pou albòm ni, epi mwen avèk management Trouble nou ye, nou konn pale, e yo, m gen anpil respè e admirasyon pou misye. Steve Jay se nèg m renmen kòm atis anpil. Donk, se pa kòmsi m se yon nèg ki chinwa, ki pou Wendyy epi ki anfas tout moun. E pa sa. Sa di, e misye konnen se tanperaman m sa. Misye konnen klèman ke m se yon jounalis ki lib, ki gen dwa gen preferans pa m pou li, men ki prezan e k ap sipòte tout atis nan makèt la. E donk, lè misye deside ke malgre sa, se wout sa l ap fè, yo, li vle di yon pakèt bagay, men. Paske gen nèg ki t ap prefere yon nèg ki nan klan pa l, e ki nan klan pa l, e ki anfas tout lòt moun ki anfas li tou. Yo, se sa l ye. Entèvyou a te sipoze fèt apre pwoblèm peyi a. Petèt, men l te ka pa gen menm pwa a tou. Epi, pwoblèm peyi a pa bay ajennda l tou, pa egzanp. Sa vle di ke si pwoblèm peyi a te bay ajennda l, pwoblèm peyi a te di konsa ke, atansyon wi, mwen menm kòm pwoblèm, m ap kòmanse an janvye, m ap fini an jiyè, donk ann planifye entèvyou a pou mwa dout. Pa gen pèsonn ki konn, nan sa nou ye la a, pa gen pèsonn ki konn kilè sa ap kanpe. Ou wè, ou wè, ou wè, ou wè sa a, depi avan Jovenel mouri, depi avan Jovenel mouri an 2021, bagay la ap dejenere konsa. Donk, si an 2021, nou te di ann tann 3 mwa pwoblèm nan rezoud, de 2021 a jodi a, bagay la 4 fwa pi mal. Donk, sa vle di ke si pwoblèm peyi a te bay ajennda, li di men kilè m kòmanse, men kilè m ap fini, li te fasil pou m di, a ok, ok, l ap fini an jiyè, ebyen n ap fè l an out. Malerezman, pa gen ajennda, guys. Pa gen ajennda, sa vle di pa gen moun ki konn kilè l kòmanse, kilè l ap fini. Donk, si kounye a tout moun oblije met vi yo sou poz pou tann peyi a ap mache, pou yo repran vi yo, antann ou sou poz la, m fèt 21 me, 21 me k ap vini, m ap gen 1 an anplis. Sa vle di, laj mwen ap moute, m ap tann peyi a, responsablite yo ap moute, m ap tann peyi a, Moun ki fè pwojè yo p ap soti, y ap tann peyi a, epi jou yo ap pase. Donk, si sa kas ton moun, se pa sa kas li ye, men fò n reyalis. Fò n reyalis, sa vle di, Lady Lynn, bon bagay. Sa vle di, gen bagay n ap mande, li fasil, pa egzanp, nou gen enpresyon ke li sonnen trè patriyotik nan bouch nou, lè n ap di, a, pwoblèm peyi a. Men an menm tan, nou pa konprann, fòk li reyalis tou. Sa vle di ke fòk nou pa twò santimantal nan pwoblèm peyi a, men fòk nou yon ti kras gade reyalite a tou. Èske pwoblèm peyi a gon ajenda? Non. Li pa gon kalandriye ke li kòmanse jedi, l ap fini vandredi. Donk, a okenn moman nou pa ka deside fè sa. Ok, e, èske gen kesyon toujou? M panse la n ap pou n fini an. E, èske m panse entèvyouwe kèk atis ayisyen ki nan mache Kebèk la? E, Rosalvo, Tizo et autres? Wi, poukwa pa? M panse sa ka vini. E èske w panse Wendy, non. Poukisa ou pa t mete, m reponn sa deja. E pa yon de konbyen moun ki te pre pou bay Wendy 6 chif la? Ok, konbyen moun ki te pre pou bay Wendy 6 chif la? M pa ka di w konbyen, men mwen genyen 2 pwomotè. Yonn Ayiti, yonn Miami, ki pwòch mwen anpil. Sa Ayiti a, e depi lè m prale an Frans lan, k ap di m yo fè m pale a Wendy, depi w rive, rele m, pale a misye, di misye chif pa l se chif pa m. Lè m di w chif pa l se chif pa m nan, sa vle di ke Wendy di 100 ke, bon, ok, 100 ke. Men ann di Wendy di 150, misye te pare pou l met 150 lan vre. Epi gon lòt pwomotè Miami ankò ki di m chif pa Wendy a se chif pa l. Depi Wendy di tan, l ap di tan epi tout bagay. 4 moun met ansanm yo pa ka fè, yo guys pa fè sa, n ape, n ape, n ape, m pa nan polemik sa menm, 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 menm. Èske entèvyou a aprann ou anpil bagay de fason panse, mwen ki gade l, sajès mwen ogmante? E, wi, wi, men mwen m se yon moun ki te deja ase modere pa egzanp. M pa moun ki twò, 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 m pa t janm yon moun ki twò matu-vu, twò bat kò ou kwakseswa, twò renmen fè wè. Men si gon bagay li raple m, se ke pa gade moun sou aparans. Sa vle di ke lè w tande Wendy k ap di w si yo, sesi sela, ti kolonn kokorat sa resi pa ka bat, sesi sela. Ou gen enpresyon misye nan yon wòl kareman. Misye nan yon wòl, misye nan studio a l nan yon wòl. Men dans la vraie vie, dans la vraie vie, refleksyon misye, lè w tande misye k ap reflechi sou de moun, ke w ta ka di ki advèsè misye, misye pa gen tou sa. Misye pa gen tout raj sa a vrèman kont de moun, pa egzanp. Misye pa gen tout raj sa a kont de moun. So, misye, sa vle di ke pa pran bagay yo, fò nou sispann pran bagay la literal, pa egzanp. Fò nou konprann ke atis la li nan yon wòl, se atis la, men dans la vraie vie, sa ka rive ke se yon moun ki toutafè diferan. Èske dòmi te pran w apre w fin fè entèvyou a? Oh, gad yon kesyon. Bien sûr m dòmi. E m dòmi. E apre entèvyou a, mwen gen sè m k ap viv Pari ki te vin chache mwen. Nou soti n al Chanzelize. E nou fè yon bon restoran. E m antre avèk yon boutèy diven. Yo, m trè kontan. Paske, guys, sa pou nou konprann se ke mwen te anksye, onètman. Bon, m konfese nou sa a pou lenstan. M te anksye avan entèvyou a. Yo, m ap mande m, èske, yo, èske p ap gon bagay ki pase? Èske m p ap chanje davi, pa egzanp? Paske, lefètke m te konnen entèvyou a prèske enposib. Plen moun k al dèyè l. An pasan, fò m di w ke majorite, se pa yon frap non, men se yon reyalite. Gen anpil moun laprès, pa egzanp, ki gen pwoblèm a Wendy, nan sa m konprann, paske Wendy pa di sa yo klèman, jan m di w la, Wendy pa vle abòde, menm si mikwo yo fèmen, Wendy pa abòde okenn sijè polemik. Men nan sa mwen konprann, nan sa pwòch misye rapòte m tou, gen anpil nan moun yo, Wendy gen yon grenn pwoblèm avèk yo. Gen yon grenn bagay yo repwoche Wendy. Se ke yo te mande Wendy yon entèvyou, Wendy pa bay. Osi senp ke sa. Mwen, m di m ap pran yon chans, pa egzanp, e m di misye, yo, m vle fè entèvyou a. Men misye tèlman reponn rapid ke li aksepte ke m pa vle kwè sa, pa egzanp. M pa anvi kwè ke misye ap bay li vre. Men m di, yo, si misye bay li, m asire m ke m ap fè yon gwo bout entèvyou a misye. Men m pa konnen, m gen enpresyon m rive reyisi. Epi, yo, lè a di, lè misye, lè jou entèvyou a, nan samdi maten, m strese, m di, èske misye ap vini, menn? Èske misye ap vini? Èske misye pa voye m yon tèks pou l di m, yo, monchè, m te fin planifye l, men apre, brother, m chanje davi, jan makèt la ye a, jan tèl bagay. M te gen preokipasyon sa, pa egzanp. Men non, misye debake, e misye debake 1 èdtan alavans. Nou gen randevou a 2 zè, misye vini a 1 è, guys. Misye vini, epi, donk, of course, apre entèvyou a, m kontan. M pa t bwè alkòl pandan yon pakèt tan. Mwen, Anaël la, jou swa sa a, mwen bwè ti diven, m byen relax, eksetera. M konnen ke, Yo, se kèlke choz. Sa vle di lè w se yon pwofesyonèl nan medya, pa egzanp, an menm tan ke m ap fè yon travay ki respektab, m konn sa m ap fè a, m konn kalite sa m ap fè a, m konnen ke m ap bay yon òf nan medya ki pa egziste deyò a, m di ki pa egziste a, chak moun ap fè afè pa yo, men sa m ap bay la, m konnen ke m pa gen marasa ladan. M konn sa m ap fè a, m konn kalite travay mwen, m konnen m pa pè pèsonn nan sa m ap fè a. But, lè ou genyen, pa egzanp, des artistes nan dimansyon sa a ki deside mete respè anplis sou sa w ap fè a, yo, se yon moman enteresan nan karyè w, ou fè yon ti kanpe pou respire, pou di, yo, sa, se, ou di ke w ap milite pou de moman kòm sa, anfèt. Sa vle di, kapab genyen de konvèsasyon avèk de moun ki si pwofon, si enteresan e si ra, pa egzanp, yo, se te ekstraòdinè, man. E bon bagay. Ok, e ki pwochen entèvyou a, èske l posib pou yon entèvyou a Roody Roodboy? Anfèt, m t ap kontan pou yon entèvyou a Roody, paske m panse Roody, lan linye atis, pa egzanp, ki make jenerasyon sa a anpil, e Roody se yon atis ke m gen anpil respè e admirasyon pou li. M pa konn apati de ki moman polemik lan kòmanse, m pa konn si gen polemik an vrè, men m panse ke m t ap ekri nan Ticket Magazine, e Roody te fè yon videyo ke petèt m te fè yon atik ki te pale de, apre yon sondaj Ticket te fè petèt, epi te gen anpil moun ki te di, ah, videyo sa a, piske l ap pase sou ti televizyon. Li pa tankou jodi a kote moun pa gad videyo sou telefòn, sou televizyon fòseman. Y al sou YouTube dirèk yo gad videyo yo, pa egzanp, moun yo, videyo se pa milyon views ou kontwole yo. Donk, epòk sa a, m fè yon atik ki di ke, èske se lòbèy oubyen tèl bagay, tranbele, tranble, m pa sonje kiyès nan mizik yo, epi m di tèl clip de Roody, c'est un clip qui passe mal. Lè m di ki passe mal la, kòmsi gen anpil moun ki gen pwoblèm ak videyo a, paske Roody se yon atis, prezidan lajenès, timoun ap gad videyo a. Se yonn nan videyo kote gen yon fi ki kouche, epi gen krèm chantilly sou vant fi a, gen frèz, Roody ap manje, fi a nu, etsetera. Men, pou YouTube, se kòrèk, men pou latele, pa egzanp, se pa two potab. Epi m te fè yon atik konsa. M gen enpresyon apati de se moman la ke Roody trè fache. E depi lè sa a, m gen enpresyon Roody deside, oubyen Roody panse ke gon rivalite ant li avè m. Roody pèswade tèt li de sa, e gen moun ki eseye nouri sa. Men anfèt, pa gen absoliman anyen. M se yon atis. Okontrè, m di nou ke resaman Roody ap vin jwe Monreyal avèk Dadju a. M te konprann ke se te yon sware tèlman enpòtan pou misye. Epi m te, lè m wè misye pa envite okenn jounalis vre, m rele tout moun ki la, etsetera. Li p ap deplase avèk okenn moun nan près la. Mwen rele misye, mwen pwopoze misye yonn nan fotograf ki trè popilè e ki trè bon nan makèt la. M di, monchè, m t ap sigjere w, pa egzanp, pou w al avèk entèl, ke w pran misye, si w pa gen. Paske misye, li travay pou anpil medya, misye trè medyatize, m panse si misye ale, l ap ka imòtalize moman an pou ou. Chans pou li, li pa t fè tèt di, misye di m, oke, fè misye rele m, fè misye rele l, epi yo antann yo, yo green deal yo, epi fotograf la ale, epi efektivman, m panse se yonn nan nèg ki te kaptire de moman enteresan de pèfòmans Roody a nan Sant Bell la Monreyal, ki te trè bon. Donk sa vle di ke si m gen yon pwoblèm avèk yon atis, m p ap fè sa a pou ou, pa egzanp. M p ap si enterese ni preokipe pa rapò a sa w ap fè. Donk m gen enpresyon sa fè Roody petèt nan ego pa li, gen enpresyon ke gen yon polemik, men sa pou n konprann guys, m pa atis, m pa konn fè mizik, m pa konn jwe gita, m pa konn jwe tanbou, m pa konn rap, m pa konn chante. Donk m pa ka nan polemik a atis. Sa vle di kou gen polemik, ou gen polemik ou pou kont ou. Nou ka gen yon diferan, m ka fè yon kòmantè sou ou ke w pa renmen. Men lè kòmantè a fin fèt la, apre kòmantè a m pa gen anyen avè w. So si w pran l pèsonèl se ou menm ki nan kont avèk tèt ou pou kont ou. Men avè m ou pa gen anyen. Se pa kòmsi m pral plede ap plede anmède w. Chak sa w fè m ap anmède w, m ap anmède w, m p ap janm fè sa men. Donk so se kòrèk. Donk men m t ap kontan gen yon konvèsasyon avèk Roody lè misye pare pou sa. Herby the CEO bon bagay, m panse nou pral fèmen, m reponn ase kesyon pou aswè a, plis ke sa m te prevwa. Donk m reponn plis kesyon ke sa m te prevwa pou aswè a. E èske ou deside bay yon atis entèvyou oubyen se pwojè atis la pou ki rive sou ou? Se le fèt ke m pa fè, m pa si regilye, m gen emisyon chak wikenn petèt e de tanzantan, m pa ka plede pran tout atis ki vle fè entèvyou avè m. Men m panse, tèlman gen moun k ap bay entèvyou deyò a semèn sa a, tèlman gen platfòm, m deside ale avèk entèvyou kote konvèsasyon yo ka enteresan e enspire moun. M pa konn si nou rann nou kont de sa, mwen menm se yon moun ki fè kominikasyon, m pa konn si nou rann nou kont ke entèvyou avèk Wendy a gen yon naratif ke l chanje konplètman. Sa vle di, m vle fè entèvyou ki nan sans sa a. Lè m di nan sans sa a, men kisa m vle di. M vle di ke entèvyou a ka ede chanje pèsepsyon moun yo sou yon reyalite. Yonn nan ide k te genyen, se ke te gen yon ide de Wendy se yon ti landeng, yon tinedjè, yon ti bat kò, eksetera. E de bagay konsa. Menm si Wendy depi kèk tan, ou wè misye gon pozisyon de sajès, nan jan l jere konfli avèk B-Relations, avèk Papillon, etc. Ou wè misye gon pwofil ba ke li adopte. Donk Wendy chanje ton konplètman nan makèt la. M panse apre entèvyou a, li klè pa egzanp ke moun vin wè yon Wendy ki pi saj. Moun vin wè yon Wendy ki aprann anpil, ki grandi. E entèvyou a gen valè sa. Sa vle di, m vle si m fè yon entèvyou, li ede a chanje yon naratif, li ede a chanje fason moun wè yon bagay, li ede a fè moun konprann yon bagay pi byen. Sa vle di, m plis vle fè dè entèvyou ki yon ti kras itil, olye m fè dè entèvyou vag konsa kote nèg vini pou m di w, sa w gen la a semèn sa a, sa k ap soti la a, kòman w ap lage l la a, apa m tande Klass voye boulèt sou ou, sa w ap reponn Klass, men Richie ap atake w wi, sa w ap di Richie an retou. Olye m fè entèvyou sa yo, m prefere fè dè entèvyou konsa. Sa vle di dè entèvyou kote ou gen enpresyon ke apre entèvyou a, li chanje naratif, li chanje fason w gade, rega w poze sou aktyalite a, sou mizik la, sou dè atis, sou dè evènman, rega w chanje konplètman. Sa vle di se dè konvèsasyon ki plizoumwen itil, ki pa fèt chak jou, men lè l fèt li gen yon enpak pa egzanp sou moun k ap gade l la, li gen yon enpak pou moun ki te vin chita anfas mwen an, epi li ede ke moun wè m plizoumwen tou diferan. Sa vle di ke m p ap fè anpil, men m ap fè sa ki bon, sa ki enteresan, sa ki itil. Sa vle di, nou p ap fè anpil, men n ap fè sa ki itil, sa ki enteresan, sa ki distenge yo. Se sa k fè, m t ap toujou prefere se yon atis ki gen du contenu, pa egzanp, ki vin chita anfas mwen, olye se yon nèg ki bezwen bay yon frap la, ki bezwen atake Mechanste, ki bezwen atake Fantom, ki bezwen atake Izolan, epi ki estime ke l ap vin jwenn mwen, epi l ap al ban yon frap la. M pa pi bon moun pou sa. M pa konn si w konprann. Mwen se, Pè Jojo gen yon lis ki long, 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 long de jounalis ke l ka ba ou. Mande Pè Jojo si nan lis pa l la, si l gen nèg ki ka fè sa pou ou, ki ka ba w al bay yon kout pwen, yon bif, eksetera. Men mwen, m pa fè sa. Ok, gen kesyon toujou? Non, non. Yeah, m panse m reponn wi. Moun k ap mande m ki atis entènasyonal la, m reponn sa deja. M te di m p ap ka di l, donk n ap konprann ke m pa ka di l, guys. Ok, èske n ka pran on moun avan live la fini? On moun, on moun, on moun, gen yon nèg ki k ap pale tenten, JMS bloke l. M pa wè kiyès non. Bon, ou pa ka fè yon live a 211 moun pou espere ke se 211 moun ke tout a nivo vrèman pou live la. L ap difisil. Ap toujou gen yon dènye grenn, pa egzanp, ki deside ke l ap voye yon wòch, oubyen petèt paske gen pwoblèm avè m pèsonèlman, oubyen paske gen pwoblèm a Wendy, oubyen paske gen pwoblèm a tèt li, oubyen paske gen pwoblèm a sa k ap di a. Ap gen yon grenn wòch ki voye kanmenm. Nou poko te sivilize sa. M renmen nou anpil pèp la, n ap fè anpil efò, n ap fè anpil bagay, men nivo sivilize, kòmsi pou n di tèt nou ke nou ka fè yon live la pandan inèdtan, dezèdtan, epi pou pa gen yon nèg ki voye yon wòch, ki gen yon panse pou manman nou, kòmsi k ap fè yon ti pwezi pou manman nou. Nou konn lè Ayisyen ap fè pwezi pou manman w, kisa l di pou manman w? Nou poko la, nou poko la. N ap gen yon wòch kanmenm, n ap gen yon wòch kanmenm ki voye e.